Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? E, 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 e. Jodi a la mwen vin avèk yon kè kontan bebe. Yeah. Jodi a guys, nou vin avèk yon bèl videyo. Jodi a guys, nou vin reponn kèlke kesyon ke fanatik te poze nou nan kòmantè. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan, se Stan, Ivani, nou swete w byenvni! Yeah guys, ou menm ki te la deja, mèsi paske ou toujou la ansanm avèk nou, ou toujou ap sipòte nou, anpil bizou, anpil bizou, pa neglije pataje videyo, like, toujou kòmante, Epi pou n ka grandi team nan. Gon fanatik ki di konsa, Antre mwen menm ansanm avè w, kiyès ki pi sansib pou lòt? Lè youn gen yon bagay ki fè l mal, kiyès ki pi sansib pou li? W ap reponn avan oubyen m ap reponn? Ou menm cheri, ou menm ki pou reponn baby. M pi sansib. Oh! Cheri, ou pi sansib. Guys, Stanley sansib pou mwen anpil. Bebe, lè m di m pi sansib la, m pa di w pa sansib non. Ou sansib. Guys, lè Vani gen yon maladi, m fè tout sa m kapab. Malgre m pa doktè, m leve nan maten, m fè remèd pou li, m ap met bagay nan bouch li, m leve l al benyen, m fè tout. Guys, oh baby, ou pi sansib? Ok, ou pi sansib. Ok, nou tou lè de sansib, guys. Ok, cheri, ou pi sansib. Nou tou lè de sansib men mwen pi sansib bebe aksepte l wi lèm malad ou fè remèd pou mwen ou fè manje ou pa dim fè manje ou fè manje ou toujou ap chouchoutem pa kitem leve sou kabann pote tout bagay pou mwen ou toujou fèl men depi kèk jou kòmanse pase m kòmanse fè mye e pa geri non fè mye li tou kitem pou m pran tout. Pou m regle tout bagay. Guys, nou konn sa k konn fè sa defwa? Nou konn sa k konn fè sa defwa, guys? Depi se mwen kòmsi ki ap fè manje, li tou pran gou menm, li pa chwazi di li pral fè manje. So, m fon ti kite Vani pou l fè manje, guys. Pase li toujou di, oh, manje m yo pi gou ke manje l. Pa l ap ban mwen. Men, mwen menm lè l malad, M toujou la nan kòmansman jiskaske tout bagay li mèt te geri m toujou la m toujou la ting ting ni ting ting ni donk se sak fè m di m pi sansib. Gen yon fanatik ki poze yon kesyon baby. Fò ta bwè ti te vre. Fanatik la di konsa, e ante mwen ansanm avè w, kiyès ki pi cho? Fanatik la di kiyès ki pi cho baby? Stan cho anpil guys. Stan wi m cho anpil ou cho anpil tou. Kiyès ki pi cho baby? M cho anpil. Bebe ou pi cho pase m. Ah wè wè kote l banm genyen guys. Sa vle di l pi cho pase m. Baby kesyon sa tèlman ay che m vle w reponn. Gon fanatik ki di konsa kiyès nan nou ki manje pi plis? Kiyès nan nou ki manje pi plis baby? Bouch nou tou lè de bon. M ka di m manje plis ke Stan. Kòman, kòman ou ka di an cheri? Kòman ou ka di an? Ok, m manje plis pase w bebe. M manje plis pase w, m aksepte sa. Men, nan sans m manje plis ke Stan nan li diferan. Paske Stan gen dwa chita li manje epi li ok. Mwen, m vini m manje, m pa manje tout. Apre sa mwen fò m pase yon lòt bagay nan bouch mwen ankò. Mwen renmen fri dòdòy anpil. Ok. Fanatik sa di nou guys, kiyès ki gen plis karaktè fò? Antre mwen ansanm avè w. Guys, pa etone jan m pral reponn nan non. Vani gen plis karaktè fò pase m. M son moun guys, lè m pran yon desizyon, m pap retounen sou li. Men m toujou kòmsi ap souri, dèfwa w pral di konsa ke Stan. Trèt. Nou tande guys, baby m pa renmen sa cheri. Yeah guys, nou tou lè 2 gen karaktè fò. Men Stan ou gen dwa fè yon bagay la, li rete byen trankil, li plis poze l, li swiv sa w fè l lan epi li just ret nan li menm. Li just rete avèk karaktè l, li rete nòmal. Men mwen menm, m ap ba w karaktè, m ap ba ou li, m ap tou montre w sa w fè an, li pa bon. Gen yon fanatik ki mande kiyès ki pi toleran? Kiyès ki pi toleran? Mwen menm, baby. Stan pi toleran. M pi toleran, cheri. Stan pi toleran. Paske, jan m sot di nou an, ou ka bouke fè Stan yon bagay la, li pa di w anyen, li pa fache, li pa di w anyen. Epi mwen menm ou ka fè m yon bagay, depi m wè ou manke m respè avèk sa w fè m nan, m tou fache, m fache, m demontre w m fache. Ya. M pa pral ap ri avè w epi pou m fache. M ap tou demontre w m fache, sa w fè m nan pa bon, m di w li pa bon. Ou fache, ok, m fache tou. Gon fanatik ki di konsa, Ki postè Vani renmen? Ki postè w renmen, baby? Si fanatik la mande ki postè Vani renmen. Kòmsi nan fè sèks, baby. E pa kòmsi nan fè foto. Ah, m panse nan fè foto. M ta pral gentan. Enhen, nan fè sèks. M ta pral di konsa mwen menm. Ki postè m renmen? Men fanatik yo ti jan. Ki postè m renmen? M renmen. Kisa w renmen, cheri? M renmen back shot. Ou renmen back shot, bebe? Ok, gon fanatik ki di konsa, antre mwen ansanm avèk Vani, kiyès ki konn mande lòt fè sèks pi souvan? Reponn, bebe? Oubyen pou m reponn? W ap reponn oubyen m mèt reponn? Ou mèt reponn. Oh baby. Cheri m vle w pou reponn baby. Ou mèt reponn. Baby reponn. Oh, cheri reponn. Ou mèt reponn. Men ou pa vle reponn? Ah, ou deja konn kisa l ye cheri. Reponn non. Mwen menm. M te vle w ki k ap di mwen menm. Yeah, mwen menm. M te bezwen k ap di mwen menm. Mwen menm. E mwen menm, wi. Mwen menm. Yeah, guys. Men Vani renmen mande m tou. Ou renmen mande anpil tou, cheri. Wi, men kiyès ki mande plis? Ok, mwen menm. Le plus souvent tou, guys, nou pa fasil annik rete konsa pou n di, ann fè bagay oubyen m anvi fè bagay. Bon, sa pa rive nou souvan. Sa rive nou, wi, ke m konn di Stan sa, oubyen Stan di m sa, li vle, oubyen m di l mwen vle. Men, sa pa rive souvan. Le plus souvent, sa toujou rive, nou fè bagay san nou pa t menm atann menm, nan pozisyon nou pa t menm pare pou sa menm, nou pa t menm panse nou ta pral fè l la. E konsa toujou rive. Baby, ou wè atè avè prank sa w fè sou mwen an? Ou wè se yon fanatik di m? Fanatik la mande, antre mwen ansanm avè w, kiyès ki fè plis jou san n pa bwose? Mezanmi guys! Hey, son prank li ye. Baby, wè bagay prank sa. Ok. Son prank li ye, guys. Li pa yon bagay ki serye. Men kanmenm, fò reponn cheri. Nou toujou bwose. Ok, baby. Gon lòt fanatik ki di konsa, sa se pou ou, sa se pou ou menm, baby. Sa se pou ou, cheri. Fanatik la mande, èske Vani konn sòti san kilòt nan lari? Be, be. Fanatik la mande, èske Vani konn sòti san kilòt nan lari? Cheri, reponn. Kesyon sa pa gen repons, guys. Non, oh. Cheri. Sa se Stan ki vin avè l, li pa gen repons. Non, mwen menm ki vin avè l, baby. Non, cheri. Kesyon sa, kesyon sa, li pa gen repons, ok? Baby, m pa renmen sa, fò w reponn, cheri. Baby, m pa ka reponn yon bagay konsa, e si m nan lari yon fanatik di Vani san kilòt la kounya? Guys, si n vle konprann, dakò. Fanatik sa mande èske, ok, èske Vani konn al fouye telefòn Stan? Baby, reponn. Sa te konn fèt lontan. Pou moman sa la guys, si m al nan telefòn Stan konnen son apèl oubyen son moun m pral ekri pou li, paske nou youn itilize telefòn lòt. Ou ka panse w ap tèks avè m epi se a Stan ou ka panse w ap tèks a Stan epi se avè m. Pou moman sa yo guys, m pa al nan telefòn li pou m al fouye telefòn li. Lontan m te konn fè sa, men pou moman sa yo, non. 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 Gen anpil konfyans. Period! Gon fanatik ki di konsa, èske sa konn rive pandan Stan pral nan konba avèk Vani epi li pa gason? Nan konba avèk Vani li pa gason. Tankou ou pa bande? Wi. Mezanmi, fanatik sa funny. Ey, Stan on jèn ti gason, bon m pa konnen, sa ka rive gen moun ki malad ki pa, pito m pa di Stan jèn ti gason. Non, sa pa konn rive, sa pa konn rive. Gras a Dye, sa pa konn rive. Li anpil wi. Èske lè, èske lè paran Vani te okouran de relasyon an, èske yo pa t tire pye? Kòman tire pye? Ki vle di èske, èske paran m te aksepte w? Èske w te aksepte? Yeah, yeah. Guys, pou m byen di nou, e lè m te fèk renmen a Vani, m te tèlman kontan kòmsi pou l al prezante m paran l. Anplis tou, Depi sou stil mwen nou wè kòmsi se yon moun yo pa ka repouse. Nou konprann? Mwen gen bon jan, so mwen pale byen ansanm avèk paran Vani. Yo pa t fè sa. Okontrè yo te di m bienvenido en la familia. Bebe w ap poze kesyon sa oubyen w pap poze l? E gon moun ki mande Èske Vani pè Stan? Oh my God, kesyon nou yo vrèman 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 dwòl guys. Konsa m ta fè pou mwen. Kòman m te ka fè pou pè m? Kòman m te ka fè? Jiska mentnan m pa pè. Guys, kesyon sa m vrèman pa fin konprann li, m pa konnen nan ki sans. Èske w pè m cheri? Èske w pè m baby? Bon, si e nan sans èske m pè, si l manke yon mo. Kòmsi karaktè m, èske w pè m baby? Ok, l ka manke, èske Vani pè karaktè Stan? Yeah, bon m pa konnen. Èske w pè Stan nan karaktè li, nan fason l ye, kòmsi Nan sans sa w baby. Non guys, non m pa pè Stan, etan m poko, epi Stan pa pè m tou paske nou se 2 moun. M pa ka nan relasyon ansanm avèk yon moun guys pou m pè l, paske si w ap viv avèk yon moun ou gen yon relasyon ansanm avèk moun nan ou pè l, aranje w rezoud sa, paske ou pa gen dwa moun pou gon moun bò kote w pou w pè l, sa fè w pa alèz, sa fè w pa erez oubyen ere, sa fè w pa anpè, paske ou pè moun sa, gen anpil bagay ki ka pase nan kè w anndan w, ou pa ka pataje l ansanm avèk moun sa, ok, donk, m pa pè Stan, Stan pa pè m. Ok bebe, m poze kesyon sa, ban mwen, ok, ok bebe. Gon fanatik ki di konsa, Baby, wè atravè de prank nap lage yo, fanatik yo toujou, fanatik yo al poze kesyon nan prank yo menm. Gon fanatik ki di konsa, si tout fwa ou ta sòti Vani ou vin jwenn Vani, ou vin jwenn Stan avèk 2 fanm anndan, epi l di w vin nou fè yon trio, kisa w tap fè baby? Kisa w tap fè love? Reponn byen pou fanatik lan ka satisfè baby. Premyèman, se ou ki ta sipoze reponn fanatik lan. Pou mwen menm, repons lan ap gen 2 volè. Premye volè an se ou pa tap janm vin nan kay la avèk 2 fanm, Stanley. Ayayay mwen. Men ki reyaksyon si w wè sa ta fèt cheri? Ki reyaksyon m si m wè sa ta fèt? M pa ka di si paske sa pap janm fèt. Ok cheri, non bebe, reponn bebe. Èske sa fèt Stanley gad kamera. Baby, ah cheri. Pou m reponn fò m ta konnen sa fèt. Ah bebe, ou pa janm konnen. Oubyen fò sa ta fèt pou m ta reponn. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Cheri reponn. Ki reyaksyon, kisa w t ap fè? M ap di m ap patisipe nan trio a. W ap di w ap patisipe? Ya. Epi trè byento cheri. Trè byento tande baby. Kesyon yo tèlman anpil baby. Ok. Gon fanatik ki di m konsa, sa se pou Stan nòmalman. E mwen k ap li l baby. Ok ou ta li l? Ok pa gen pwoblèm, ban m li l. Gon fanatik ki di konsa, èske sa poko janm rive pou yon ex Vani menase m lamò? Oh! Petèt m pran bèl ti pitit la? Oh mezanmi. Bon, sa te, sa, sa te ka fèt vre. Sa te ka fèt vre. Paske, ban m di w cheri. Wè, anvan m reponn kesyon sa, m konnen sa yo bèdè fèt. Sa yo bèdè fèt paske gen nèg kòmsi lè w fin renmen avèk yon demwazèl, ex mennaj li an gen dwa toujou ba w presyon. Alò, li pa oblije fè sa, paske ou pa t al, ou pa t al kòmsi m te ka di w pran l nan men l. Ou te jwenn moun nan nan lari oubyen kèlkeswa kote ou te rankontre l lan, nan legliz, nan yon ba. So, ou kotize moun nan nou arive renmen, men so moun nan pa oblije kòmsi ka ba w presyon pou sa. Men mwen menm sa pa janm rive m, ok? Kiyès ki pi jalou? Kiyès ki pi jalou? Stan pi jalou. Oh baby. Baby sa w ap bay manti sou mwen cheri. Guys, nou tou lè de a jalou. Nou jalou, nou jalou, nou jalou. Nou tèlman jalou, anfen. Guys, nou tou lè de. E pa vre, bebe? Wi. Nou tou lè de a jalou. Mwen pap konnen. Ou pap wè sa. Ya. Pa kont, nou pa kòmsi sere lòt. Tankou fouye telefòn Stan, Stan fouye telefòn mwen, Stan m soti la, li vire tounen, l ap rele m, l ap ban m apèl videyo, l ap plede dekontwole m nan sa m al regle. Depi m di l m ap soti, m di l men kote m prale. Ok, m rive, m rele l oubyen l rele m, li mande m èske m rive an byen. Ok, li menm tou, menm jan. Nou fè lòt konfyans. Men nou jalou. Pa gen moun ki pa jalou, guys. Ok? Ok, baby. Ok, lòt kesyon, gon fanatik ki di konsa. Ou wè jis ki bò fanatik sa ale, bebe? Ou sonje ti videyo ou te fè sou mwen kòmsi lè m t ap benyen, lè w te etenn dlo sou mwen, lè w te kase ze nan tèt mwen an? Fanatik lan di konsa, Vani, si se ou menm Stan te fè sa, Stan te kase ze met nan tèt ou, li te jete farin sou ou, li te etenn dlo an sou ou, kòman ou t ap reyaji ou menm? Kòman ou t ap reyaji, bebe? Guys, m t ap fache. M t ap fache plis, m t ap eksite, guys, paske jan m di nou an, Stan pi toleran. Lè moun nan pi toleran, se pa vle di ke li pa konn fache. Ya, li konn fache, men li plis metrize l ke yon lòt ki pa toleran. Ok? Baby, kesyon sa fòkè. Alò la fòkè, non? Fanatik, gon fanatik ki reponn, gon fanatik ki poze yon kesyon, li di konsa, ki manje Vani konn fè pi byen? Guys, manje m pi renmen fè, se legim. Alò, akonpanye avèk lòt bagay, men legim nan m renmen fè l anpil, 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 anpil. Legim, vyann bèf, pye kochon, ti pye poul, ti, e kòman, ti krevèt, ti dan krab. M renmen mete tout sa yo nan legim, m renmen sant li, m renmen gou l, m renmen l anpil, ok? Ou pa renmen yo lè m fè yo, bebe? Wi, cheri. E se li ki manje prefere Stan tou, legim. Wi, wi, m tou bay li. Li bay li ou renmen. Pa di m bouch w ap fè dlo. Fanatik ki di konsa, èske nou ka fè 10 segond a bo nan kamera? Kòmsi pou nou fè l pou ka wè, baby. Hein? Pou n fè 10 segond a bo nan kamera. Ok, m pral mete kwonomèt mwen. M ap tou marye sou ou tou pou moun yo. Moun sa genlè ap marye nou. E sa k fè l mande nou pou n fè 10 segond a bo a. M pa jis konnen lè l rive, e sa k fè m fè sa. Konbyen segond nou fè la cheri? Ah, nou fè plis ke... Oh! 23 segond. A di mwen gentan sou. Guys, se la nou met fen a videyo a. Poukisa w gentan met fen avè l bonè konsa? Baby, cho. Se la nou met fen avèk videyo a. Ou menm ki te enjoy ti videyo sa, pa bliye like, pataje. Ou menm ki poko abone a channel lan, pwofite fè sa, ou pap regrèt. Ok guys, bisous. Bye. Nan bon, ale bay. M ap chache stylis. Stylis. Ok, bonjour. M pa bezwen modèl la non, chans. Ok, ann ale. Ok. Yeah. Wi, ap fèt nan videyo a, cheri, fòk tann li. Ou pa rete nan vi la kòm te ka di w, e sèl moun ka vin ladan non bebe. Serye. Fò w konn sa cheri. Men toutotan w ka fè efò pou w pote bèl bagay pou l pa detounen yon moun tande. Pou l pa detounen yon moun k ap swiv ou. M pa di w al di yo sa, se pou sa w pè k fè w kouri ap di m pa rete nan yon vila. E w pa gen dwa ap di m m pa rete nan yon vila. Paske m konnen m pa rete nan yon vila. Lanmèd. E igual m ka al di yo sa. M gen pou wè sa m ap fè a. Yeah. Yeah guys, pa okipe nou te gen kèk timoun ki t ap fè bri deyò a. Donk, m te oblije soti pou m di yo m ap dòmi. Yo fè twòp bri. Ann ale bebe. Yeah guys, ann kòmanse bebe. Yeah. Yeah. Baby, gon fanatik ki di konsa, e antre mwen ansanm avè w kiyès ki pi sansib pou lòt? Alo manman. Alo? Guys, manman m ap rele m.